Si w remake Bondye kenbe men w, l ap fòme w pou l ale lwen avè w, eseye kontwole santiman w. Eseye kontwole pawòl k ap sot nan bouch ou. Eseye kontwole moun w ap antre nan antouraj ou. Gen moun, se bonjou pou gen avè l. Gen moun, se pou fin salye l ale. Nou te mèt t ap mache nan menm asanble. Se pa prejije, men tou senpleman gen moun, otomatikman li vini kòm antouraj ou, kòm zanmi w, pou w ap pataje tout sa ou genyen, tout sekrè w avèk li. Se la tou echèk ou pral kòmanse. E se erè sa anpil nan nou fè, lefètke nou panse nou tout nou fè pati Kris la, nou pretann ke nou ka zanmi, nou ka fè relasyon avèk nenpòt moun. Non, sa pa egziste. Lè Jezi bezwen pataje kèk bagay, gen kote, gen mirak li pral fè, gen malad li pral geri, li mande foul la pou foul la ale, pou foul la deplase. Poukisa? Paske gen moun ou ka di bonjou, gen moun ou ka fè yon ti blag avèk li, men gen moun ou pa ka nan pataje entimite w avèk li, pou w ap pataje sonj, pawòl Bondye te di w, de vizyon, bagay Bondye di w, ou tonbe nan pataje avèk li. Non, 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 non. Ou pa wè chak ou fin pataje sa yo avèk li, li pa gen yon repons pozitif li k ap ba w ni pou ankouraje w. Ou pa wè si ou ta di l, a m santi m gen yon feblès espirityèl semèn sa a. Kisa l di w? A pitit, ou konnen estrès. Li tou senpleman pale de bagay chanèl avèk ou, men ou pa janm obsève ke moun sa a, li pa sou menm longè dond avè w. Fò w ka idantifye kiyès ki ka zanmi m, kiyès ki kapab makrèl mwen, kiyès ki kapab konpayon de priyè m, kiyès tou m kapab sèlman di bonjou, paske nou tout nou fè pati kò Kris la, men nou tout nou pa gen menm wotè sur le plan spirituel. Paske l pi ba, sa pa vle di ke m siperyè avèk li, men tou senpleman, nou pa nan menm klas, nou pa gen menm egzamen, nou pa gen menm eprèv. Sa pral pèmèt bagay ki parèt nan vi m ke m pa ta dwe ap pratike, gade w pou w wè jan l kòrèk, jan l alèz ladan l. Repanse bagay yo. Si w santi Bondye pral lwen avè w, panse yon lòt jan. Kontwole santiman w an menm tan. Sinon, ou ka regrèt anpil e ou ka regrèt anpil demen. Se te un homme, une histoire. Bondye beni w.